Bagay li tande, moun li tande, li vin kase ti moso avèk. N ap ret tann lafen listwa pou nou wè kiyès ki te gen rezon. Mwen pa chanje on sèl mo nan sa m te di sou Maten Deba. Mwen panse qu'aprèzavwa plede koupab, qu'aprèzavwa ete rekoni koupab de trafik nan bagay ilisit, de blanchiman dajan pa devan yon tribinal entènasyonal e ke komisè a fè 6 zan prizon. Li rantre la, nou nan yon sitiyasyon terib se vre. Gen anpil moun k ap itilize foug li pouse l. Menm konsèy m. Gen yon rivyè yo rele, lè w pral antre Jeremi ki rele rivyè, ki rele rivyè glas. Se yon bon ti rivyè. Gen yon rivyè yo rele, lè w pral antre Jeremi ki rele rivyè, ki rele rivyè glas. Se yon bon ti rivyè. Pou misye al glase tèt li. Li ta bon pou komisè a ta fè de twa jou ap dòmi nan rivyè glas pou l fè yon kalme l, epi pou l wè kijan l kab itil peyi a dans le futur, men avèk plis de trankilite. An gadan sa foug, men an metrizan la foug. Si se pa sa, li ka pran yon move wout ke nou youn pa ta renmen. Tèt chaje. Rive Guy Philippe nan moman sa yo nan peyi Dayiti, se yon arive byen planifye e kalkile. Paske Guy Philippe k ap vini la, ou gen dwa al fè pòz tout kesyon nasyonalis li, men w pa konn ki dil ki fèt nan lakou Lèzetazini Damerik. Paske blan an p ap lage w konsa pou l voye w Ayiti pou vin kwaze lèbra. Oubyen pou vin fè politik kont li. Blan meriken p ap fin mete w nan prizon pou l voye w Ayiti pou w ap vin, pou w ap vini, pou w ap vin, pou w ap vin leve kont li. Pou w ap vin mete, pou w ap vin, pou w ap vin leve tèt Ayisyen kont li. Pou w ap vin lidè ki fas, fas ak politik pa l. Jamè. Yo ta prefere fè w rete anndan prizon. Oubyen yo, yo, yo lage w, men ou pa gen aksè pou sòti, ou ret nan rezidans siveye. Ameriken ap fè w sa. E nan moman sa a nou wè Ameriken lage Guy Philippe la. Fòk chak grenn Ayisyen k ap fè politik pran retni pou yo konprann sa k ap fèt la. Paske Guy Philippe ka vin la a, Ameriken voye l la a, epi l gon diskou sovè. E diskou sovè sa l pral genyen k pral apiye pa tout popilasyon an. E poutan se jwè ameriken, Ameriken lage vin travay pou li la. Ti Morvan w ap gade papa. Konprann? Nou gen dwa wè Guy Philippe antre nan peyi a la a. Li vini avèk yon diskou sevè, yon diskou anti-blan, yon diskou anti-enperyalis, yon diskou anti-ameriken. E poutan tout moun anvayi l. E l menm Lèzetazini sa a ka ap fòse politisyen ayisyen yo, ka ap fòse KEP pou enskri Guy Philippe e pa ba l kanè. E poutan ki sa k genyen? Jwè ameriken k vin la. Ameriken pa konn voye moun. Ameriken pap voye pèsonn nan peyi a la aprè l fin akize w de blanchiman dajan, dwòg, ou pase plis anviwon 7 an nan prizon. Depi kilè Guy Philippe nan prizon? Guy Philippe nan prizon an 2017, Guy Philippe nan prizon an 2018, Guy Philippe nan prizon an 2019, Guy Philippe nan prizon an 2020, Guy Philippe nan prizon an 2021, Guy Philippe nan prizon an 2022 e Guy Philippe nan prizon an 2023. Sa vle di Guy Philippe anviwon 7 an prizon. E bon blag li ye non. Anviwon 7 an prizon. Apre sa, Ameriken ap konnen w se yon aktivis politik, epi l pral pran w la, epi pou l foure w voye w Ayiti la, w al, w al, w al, ou konprann? W al, fò ta rele, fò ta, fò ta rele Nelson Mandela, monchè. Fò ta rele Nelson Mandela. Èske w konprann? Pa etone w pou w jwenn ke Guy Philippe desann nan peyi a avèk yon diskou anti-blan, anti, bon m pa di anti-blan, anti-ameriken, ameriken k nan politik yo sitou, anti-enperyalis, anti-Core Group, epi menm gwoup sa yo ap bay otorite ayisyèn yo presyon pou yo blanchi Guy Philippe nan tout bagay, epi pou avoka Guy Philippe yo menm brandi lwa ki di ke depi ou pa t kondane pou yon pèn afamant oubyen afektiv jan yo rele l lan, ke pa gen pèsonn ki ka kenbe kandidati w nan yon kesyon de KEP. Bon, lè sa, sa w pral di? Ou pral chèche nan ki prizon Guy Philippe te ye Ayiti, ou p ap jwenn. Ou pral chèche nan ministè de la jistis ki dosye Guy Philippe genyen kote yo te kondane l. Ou pral penitansye nasyonal, ou p ap jwenn anyen. Kounye a la, yo pral di èske konstitisyon ayisyèn nan se konstitisyon blan li ye? E sa yo pral rete yo di w. Men nenpòt moun ki di w ke Guy Philippe ka vin prezidan, l ka vin senatè, fè ke Leta ayisyen remèt Guy Philippe tout 5 an manda l la e pou yo dedonmaje l, non sèlman pou yo ba l lajan 5 an manda l la, e pou Lèzetazini Damerik oubyen Leta ayisyen dedonmaje l. Paske si w pa rekonèt li fè anyen, si w pa rekonèt li kòm yon drug dealer, si w pa rekonèt li kòm yon blanchisè dajan, ou menm, yo akize l, li pran prizon pou sa, li rekonèt li devan jij aletranje, avoka l yo rekonèt sa, yo sanksyone l, yo mete l nan prizon. Si w pa rekonèt sa ou menm, fòk ou fè Guy Philippe jwenn tout lajan l avèk tout pè diyèm li, tout. Mwen menm sèl sa m ap di, m ap di nèg yo Ayiti gon savann. Si Guy Philippe sot pase 7 an prizon la, e pa batay li t ap batay kont blan. E pa non, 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 e pa batay li t ap batay kont blan. Se pa batay li t ap batay non, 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 non kesyon de revòlt. E pa t non batay popilè Guy Philippe te ye. Epi Guy Philippe, on blan desann la l pran l, li moute avè l. Piga Guy Philippe panse l ap desann Ayiti la pou l ap vini, pou l ap vin poze kandidati l, epi moun pral ba l bèl li pou l pase. Non. Fò Guy Philippe met nan tèt li, yo akize l de dwòg, yo akize l de blanchiman dajan, e avoka l avèk li menm rekonèt devan jij, e se sa k fè ke yo ka diminye pèn li e pou yo ba l 7 an prizon. Se pa yon blag li ye. E pa poutèt Ayiti se yon peyi piyay pou nèg panse ke yon nèg yo fin akize k fin pran prizon, enben Jacques Ketan, Jacques Ketan, Jacques Ketan pa janm kondane Ayiti non. Jacques Ketan pa janm arete Ayiti non. Ebyen si n ap met Jacques Ketan, si n ap met Jacques Ketan, Jacques Ketan mèt tou vini tou, li okipe nenpòt kèl pòs politik. Èske w konprann? Nenpòt kèl pòs politik. A pa gen pwoblèm pou Jacques Ketan fè sa non. Èske w konprann? Paske mwen m di o non de la moralité, Guy Philippe fin pran prizon, li deplase pou l al nan peyi l, pou l al regle zafè l, ok. Paske si Guy Philippe pa t rekonèt tò l, Guy Philippe pa t ap gen 7 an prizon sèlman. Guy Philippe t ap gen plis tan. E Guy Philippe rive Lèzetazini Damerik, yo ba l voice li, yo ba l tranzaksyon l, yo ba l bagay ke l yo pwouve de kay l achte kote ke li pa ka pwouve orijin lajan yo. E lè w gen gwo kòb sa yo, yo evalye konbyen kòb w ap touche nan lapolis. Travay w ap fè. Epi gwo, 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 gwo sòm kòb sa yo alepòk ou fè yo, yo montre w nwa su blan ke kòb sa yo se blanchiman yo ye. E Guy Philippe rekonèt sa. Guy Philippe rekonèt tò l e se sou sa yo jije l epi yo ba l yon pèn, yo fè yon rediksyon de pèn pou li. Guy Philippe pa ka vin pale lòt pawòl an Ayiti la non. Èske w konprann? Se vre Guy Philippe gen dwa gen patizan l nan peyi a, se nòmal. Se Guy Philippe se yon nèg entèlijan li ye e Guy Philippe gen patizan l, gen moun li fè bgy pou yo nan peyi a, sitou nan Grandans. Èske w konprann? Men sèl sa m ap di nou la, Guy Philippe se sou pouvwa l l ap tounen la tou. Pouvwa Ariel la se pouvwa Guy Philippe li ye, se sa anpil nan nou pa konprann. Guy Philippe, menm si nou te wè Guy Philippe sa l te ye a, se phtk Guy Philippe te ye. Pouvwa Ariel sa la nan bòd sekirite Ariel, Guy Philippe gen plis ke 10 a 12 nèg ki nan bòd sekirite Ariel. Dayè se gwoup nèg, se gwoup nèg, se gwoup nèg Guy Philippe yo menm ki nan bòd Ariel. Gen youn ki sot mouri nan prizon nan asasina Jovenel Moïse, e youn sot mouri nan prizon an la. Se te gwoup nèg yo menm. Sa vle di Guy Philippe ap tounen Ayiti la, se sou pouvwa l l ap tounen la. E sa anpil nan nèg yo pa konprann. Èske w konprann? Sa anpil nan nèg yo pa konprann. Guy Philippe se sou pouvwa l li ye la. E n ap remake ke pa rapò, e n ap remake ke Guy Philippe pa nèg ki choute sou pouvwa sa k gen la. N ap remake ke jan Guy Philippe renmen fè gwo gòj depi nan prizon etan ap lanse de pwopo ostil kont pouvwa an plas yo. Malgre misye te yon pwòch Jovenel Moïse, men misye te fache kont pouvwa Jovenel Moïse la a maintes reprises, sitou lè depite senatè yo te. Men pouvwa Ariel Henry sa depi l pran, nou p ap remake ke gen yon Guy Philippe ki asid anvè gouvèneman sa. Pou la senp e bòn rezon, misye chaje nèg ki nan pouvwa sa la. E aprè Guy Philippe, m gentan konn 3 nèg ki te akize de dwòg depi 2005 ki antre nan peyi a la. Sa vle di, nèg sa yo te menm nèg Ekwatè ki gen youn yo arete depi 2005, 2005 la, yo sot libere l an 2023 la, li desann Ayiti la. Konprann? Li desann Ayiti la. Misye li menm li pa nan politik, sa rete trankil. M konnen misye byen, paske m konn misye depi lè m te Dèlma 19. M te konn misye. Paske dayè operasyon lè yo t ap vin pran misye a, m te la. Lè m di m te la, sa vle di m te timoun nan zòn nan an 2005 e te bò lakay mwen. Operasyon an te fèt, lè sa yo bloke tout bò Enperyal, yo bloke tout anba nèt bò kot ansyen kot Guy Philippe, kot frè Guy Philippe la te rete a, tout bò lakay la, tout te fèmen nèt a yon seri de blan je vèt, e premye fwa tou m ta pral wè blan je vèt devan zye m konsa, aprè 2004. Ou konprann? 2005, misye fè 2005 a 2023 nan prizon. Sa vle di kèlke pa nou wè konbyen ane yon nèg pase nan prizon. Li manke anviwon 2 zan pou l fè 20 tan nan prizon. E nou wè Guy Philippe li menm yo vin pran l menm jan an. Guy Philippe moute, Guy Philippe fè anviwon 7 an e kèlke mwa. Ou konprann? E nèg sa k fè ki fè anviwon 5 e 18 La Familia, bèl otè, bèl jèn jan, bèl koulè nwa, e alepòk abiye fre, ti mayo blan, e pafwa misye met wayabèl sou li. Sonson La Familia sa, medam, mesye. Gilbert! Gilbert Dragon! Ou fin pale. Sonson La Familia sa nou wè k nan prizon sa Ayiti sa la, nou wè k fini an, medam, mesye, ki vin parèt tankou granmoun nan. Se te premye fwa m wè yon blak fre konsa nan tout vi m alepòk. Nou konprann? Nan tout vi m, se premyè fwa m ta pral wè yon black fre konsa l rele Sonson La Familia. Jèn jan, bèl wotè, bèl koulè nwa, nwa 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 nwa, bèl koulè. Misye fre, bèl wayamèl li toujou sou li. M te kaziman wè misye prèske, m te kaziman wè misye chak samdi aprèmidi. Chak samdi aprèmidi. Anplis, alepòk m te konn fè antèn entènèt ki antèn parabolik. M t al kay misye menm, misye te plen kolonbyen ap travay avè l. M t al met antèn nan tèt kay misye, nan yon kote, m pa sonje zòn sa yo, swa Piblen, m pa sonje zòn sa yo byen. Men lè m te rive, se nèg an espanyòl sèlman ki t anndan kay misye a. Epi lè m te rive tou, m te wè nèg sa yo gen yon pakèt Nissan Patrol. Nissan Patrol, men lè sa m pa t konn nèg sa yo ki aktivite yo te konn mennen. Èske w konprann sa k fè misye nan prizon kounye a? E se Lamòt ki met misye nan prizon. Lamòt itilize pouvwa Jovenel la, li met Sonson La Familia nan prizon. E paske misye gen pwoblèm pèsonèl li tou avèk Sonson La Familia. Paske l akize l de kidnaping, men Sonson La Familia se nan dwòg li te konn ye. Misye pa nèg ki pral fè kidnaping vrèman, misye e nan dwòg. E nan dwòg w ap jwenn misye. Ou p ap jwenn misye nan kidnaping. Men malerezman pou misye, e ti nèg nwè l ye. Depi se ti nèg nwè w ye nan peyi sa a, w ap viktim. Konprann? W ap viktim. Men se patnè sa k rele Guy Philippe la, si misye pa t nan dwòg, si misye pa t konn nan dwòg, m pa di l nan dwòg non, paske dènye tan yo misye pa t vrèman antre nan bagay sa. Men si misye, lè l te nan lapolis, misye pa t antre nan dwòg, nan blanchiman dajan, se youn nan sòlda m t ap kanpe avè l nètalkole si l pa t nan bagay sa yo, paske misye gen karaktè. Men malerezman pou misye, misye te vin kite ameriken pran tèt li nan gen foli pouvwa. Petèt yo ba l may, yo di l ke se li k ap vin dirije aprè Aristide. Aprè sa yo remèt pouvwa a nèg gwoup 184 yo. Nèg yo, se kòmsi Guy Philippe patisipe nan kraze Ayiti, malgre misye gon ti san revolisyonè lakay li. Misye inosamman, m ka di inosamman paske pou mwen menm misye kite yo itilize l, misye kraze Ayiti, li pa menm rann kont si l kraze Ayiti, pandan se tan l panse se yon byen l t ap fè. Èske w konprann? On nèg tankou Guy Philippe avèk Aristide, nèg sa yo te sipoze batay ansanm pou peyi Dayiti. Èske w konprann? Paske Aristide renmen Ayiti, Guy Philippe renmen Ayiti. Men malerezman, blan enfiltre yo. Blan ale di kote de Guy Philippe, li di ke w gen konesans, ou se militè, ou ka fè tout bagay, ou ka pran, ou ka chèf. Yo fin itilize l. Yo pa remèt li chèf, epi yo lage pouvwa nan men nèg gwoup 184 vagabon sal sa yo, nèg Boulos yo, a nèg a tèt yo. Epi yo met Guy Philippe deyò. Men kote Guy Philippe vin enève kont blan an. E blan pral fè l peye sa. Paske blan konn gentan wè Guy Philippe sa li pa ka dirije avèk Guy Philippe. Guy Philippe sa poko pase nan mouy lakay yo. E pa nèg tout sa yo vle li pral fè. E tout sa yo vle vre Guy Philippe pa ta pral fè l. Guy Philippe t ap pran pouvwa ak blan, men l pa t ap dirije ak blan. Blan pa egare, l gentan wè sa. Kounya si Guy Philippe vin Ayiti yo ba l pouvwa, l ap dirije, l ap dirije ak blan. Paske blan gentan kwit li anndan prizon, misye konn fòs blan an, misye p ap janm kanpe anfas blan. Èske w konprann? Men nèg sa yo fè nou mal vre wi mesye. Alepòk Aristide mesye, Aristide pa t yon nèg ki te rayi Ayiti non. E sa k fè chak m ap di sa yon nèg gen dwa panse se renmen se renmen m renmen kòmsi se pouvwa lavalas mwen renmen non. Aristide vin dejenere men Aristide pa t janm yon nèg ki rayi ki rayi Ayiti. Aristide lè w ap gade l ou wè se yon nèg de mas li ye, se yon nèg ki te renmen mas, se yon nèg ki te renmen moun anba. Èske w konprann? Se yon nèg ki te vle fè something pou moun ki anba yo. Ou wè l nan li. Èske w konprann? Malerezman pou misye, cette question de chimère, epi lè tout bagay pral leve kont misye nèt, lè tout bagay leve kont ou, kisa w ka fè? Ou pa gen anyen ou ka fè non. Ou konprann? Ou pa gen anyen, anyen, absoliman anyen ou ka fè. Ebyen lè sa m ap di pèp ayisyen, pridan avèk cette sortie nan moman kriz sa a, pridan avèk la sortie de Guy Philippe. Sòti Guy Philippe, m konnen Guy Philippe pral poze, pral pral peze nan balans lan nan Grandans, nan eleksyon. Men pa fin pa fè Guy Philippe konfyans. Depi yon nèg sot anba men ameriken, ameriken kite w sove pa fè nèg sa konfyans se mwen k di nou sa. Depi yon nèg nan men ameriken, ameriken ka fè sa l vle avè w. Ameriken retire w anba men l, li voye w ale. Pa fè nèg sa konfyans. E kesyon n ap poze, pa fè Guy Philippe konfyans yon Guy Philippe. Depi yon nèg sot anba men ameriken, ameriken kite w sove pa fè nèg sa konfyans se mwen k di nou sa. Depi yon nèg nan men ameriken, ameriken ka fè sa l vle avè w. Ameriken retire w anba men l, li voye w ale. Pa fè nèg sa konfyans. E kesyon n ap poze, arestasyon Guy Philippe, jiskaprezan kisa l itil Ayiti la? Li pa itil Ayiti anyen non. Si l itil blan, li itil blan. Men si arestasyon Guy Philippe jiskaprezan m pa wè li itil Ayiti anyen ki serye. Men Guy Philippe li menm, kòm li di yon moun yè ke depi l desann anba se politik li pral fè, m ta swete Guy Philippe konnen ke. M ta swete Guy Philippe konnen ke. M swete Guy Philippe konnen momentum nan chanje. Ayiti ki te nan 2017 la se pa Ayiti sa k genyen aktyèlman la an 2023. E Guy Philippe dwe konnen tou. Ameriken p ap tiye w Ozetazini Damerik pou fè pèp ameriken konnen yo kidnape w y al tiye w lòt bò. Men ameriken kounye a ka manje w Ayiti si l vle. Fèt atansyon. Sa se deja yon konsèy ak Guy Philippe. E si se mwen ki te Guy Philippe? Ou wè yo arete w, yo pran w mèt. Si w tounen nan kesyon de politik, w ap vin fè kanpay elektoral, fè pòz ou pral chèf, ou pa Nelson Mandela, zanmi m. Anplis, se pa yon abi Ayiti fè w, yo mete w penitansye. Pèp vin pran sansibilite pou ou. Aprè sa, pèp kanpe dèyè w. Non. Ou sanksyone pou dwòg nan peyi, yo mete w anndan prizon nan peyi a. E lè w rive, ou te kòmanse ap fè gwo nèg, men lè w rive devan lajistis, lè yo ba ou de prèv akablant, ou vin obeyi. Lè w vin obeyi, ou asepte. Ou gen dwa di se fòse yo fòse w asepte, men gad, gad pa konn trennen. Ou konprann? Ou asepte. Yn fwa ke ou asepte, de fason otomatik ou di ke ou asepte ou te nan dwòg vre, ou asepte ou te nan blanchiman dajan vre, via prèv ki prezante nan tribinal. Ou konprann? Sinon, avoka pa t ap kite w, avoka pa t ap kite w mouri kote w mouri a la. Èske w konprann? E pou yo diminye pèn ou an tou, pou 7 an, se ke w rekonèt yon ta de bagay blan repwoche w. E blan p ap repwoche w yon bagay pou l foure w anndan yon prizon san ke l pa gen prèv yo nan men l, wi. Se sa w dwe konnen. Ou pa wè blan, malgre l konn Lamòt se vòlè, li prefere met Lamòt deyò lakay li paske krim li te komèt yo, li pa t komèt li sou sòl ameriken an. Li komèt krim li yo nan peyi Dayiti, se peyi Dayiti ki pou met Lamòt nan prizon, se pa Lèzetazini Damerik. Men ameriken menm repwoche Laurent Salvador Lamothe, li itili e repwoche nèg ki rele Guy Philippe la, li pèmèt dwòg antre nan peyi l. Konprann? E l fè blanchiman dajan nan peyi l. Li pran Guy Philippe la, Guy Philippe oblije asepte l. Tèt chaje, pwoblèm yo anpil. Se te Morvan ki te vin bay. Vin peye san, la fami vin peye san, seremoni an bèl oo. La fami vin peye san, vin peye san, la fami vin peye san, seremoni an bèl oo. Lè devlopman te fondaman, lè Salamàn te egziste, te gen manman, te gen paran, nenpòt jou mirak konn rive. Ti nèg pa t gen konpreyansyon, mèt kòmande toutswit mouche, se ou k la pou ban nou leson, sa nonm anlè a egzije. Plizyè ane ke sa dire, lòm kòmanse ap fè lide, kòman fè se li sa rive, èske sa pa ta kab chanje? Lwa lan tèt ak lwa sou papye, o non Granmèt tonnè kraze, pa dekrè sa dwa èt chanje, yo fè nou wè san ap koule.